konnen w ka jere l ki fè sou ou m vini. Men si w pa jere l, w ap jwenn avè m. Ou konnen mwen, m pa nan tenten. Ah. Sa n ap fè? Nou pral mache pran nèg yo menn. Depi e moun wè, m ap bat, m ap tèlman bat lepè a menm kaka nan vant li. Tout nèg nèt. Ebyen men e sa m te vin di la papa men gade yo papa. Jere jere papa. Rele m wi papa. M ap jere yon lè la papa talè ti pitit la pral vini la. Si m pa wè l la m ap pati pati m ale. Se yon lòt peyi ti la m pral tcheke la wi. M fin mare bann telefòn mwen fò m fon ké kanmenm jodi a yon vi a pa bon menm jodi a. Bon kot pake a tann dat sa? Nan pot on kòb ban mwen map tann li menn. Pa anyen non. Tablo l nan travay li a e tann dat sa menn. Ap pot on kòb ban mwen pou m fè on travay. Si wè l m ka jere byen. Si wè l pa byen jere, m pap byen jere l tou. M ap di mal. Gad yon solèy. Solèy yo rele sa, sa e dife li ye. Solèy la rèd wi pitit mwen. Men e, m te kite yon ti ble pou anndan ou te pran l? M poko antre anndan non. Poko antre? Kote w te ye la? Kay zanmi m yo deyò a. Monchè Patrick, ou toujou a zanmi, pa vre? Wi. M toujou ap pale w, zanmi gen dan ladan. M konnen ou toujou ap pale m papa men èske w wè m fè bagay pou l? Wè m fè, zanmi m fè, ou wè yo ka gate m, ou wè yo ka mete m nan yon move direksyon. Wè nan lavi, wè w ap viv. Kòm wè w se yon moun ou bay zanmi plis enpòtans ke vi. Se pou sa w fè zanmi, zanmi. Monchè yon sèl zanmi m konnen m genyen depi lè m konnen m ap viv sou tè sa. Li rele Konpè Mike. M pa janm gate zanmi avè l. Nèg sa se konpè m li ye gade nèg sa depi lontan. Ou wè li k batize w. Depi lontan nèg sa li t zanmi m. Nou fè gade n al nan jounen ansanm, vann jounen ansanm, n al nan plas ansanm, nan jaden. Foure manyòk nou ansanm. Monchè gade, nou te konn fè ti bagay vre wi. Te gon nonm ki te rele Jewòm, misye te gon pye tomaren. Tomaren wi. Lè sa n timoun, bay ti kat kat nèt. Ap gade n ap veye Jewòm fè l pase mizè nan chadèk li. E pa vòlè l al vòlè. Al pran. E ki diferans ki gen ant vòlè e pran? Monchè, e Majik m te pote yon konsèy pou ou. Sou konsèy zanmi sa yo. Majik m pa di w pa fè zanmi. Majik ou ka gen yon grenn zanmi. Lè fini, nan moman n ap viv la, toujou mete ou menm ki zanmi moun yo, pa janm di w gen zanmi. Tande Magic, di ou gen zanmi, men pa di, konn sa m di w la? Gen patnè. Di ou zanmi moun, men pa di moun zanmi. Èske w tande sa m di w la? Pa di ou zanmi moun nan, ou konn sa k nan kè w, ou konn sa w ka degaje lakay ou, kay moun tou, ou konprann? Men ou pa konn sa k nan kè moun nan, sèlman ou ka wè moun nan ap pale ansanm avè w. Menm mwen menm ou wè k ap viv ansanm avè w la la, ki se papa w, jan tan vin ye la, ou pa ka fè m konfyans a 100 pousan. Èske w tande? A kenpòt kè moman yo ka limen yon bouji nan mouda m, m rayi w pou tèt. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm. E pa dat m ap tann ou la non. Ou chita la lontan? Trè lontan sa m ap tann ou. Ou konnen m t al labank. Ou wè pi di bon. Men bagay la m pot pou ou. Kòb mwen deyò. Ha! Pa fè m pale non. Wi. Ok. Kòb mwen deyò. M peye w pou fè sa pou mwen. Epi tou, fò w ban m bon rezilta. Enben, Degaje w. Depi w byen jere m, m ap byen jere w. M byen jere w. M byen jere w. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Bidji bon. Kòm m pa prete. Ah, w pa bezwen pale, tout afè w ap regle. Pa gen pwoblèm, m pa prete m gen bagay m pral fè, m ap. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dat sa cheri, m ap tann ou lontan wi cheri. Ah, ou konnen. Mwen, men pati m ta pral pati la, m ap pede rele w m pa ka jwenn ou. Bon, ou konnen m t ap vin kote pou ta pral pati. Non, m rele w anpil, m ba w plis ke 21 apèl la wi. Depi m chita la, m gentan gen 2 zanmi m vin kote m la deja, m pa ka jwenn ou. Nou p ap ka rete la toujou, paske m te gentan chita ap pran pil tan la avèk ou. Sa regle menm bebe? Pa twò byen non, paske m poko wè w. Mwen te manke m anpil. Paske imedyatman ou ka wè, ou wè m achte ti tenis sa ba ou, zanmi an rive devan la, zanmi an wè l pa ka posede l, l ap touye w pou li. Ou wè lajan, lajan fè tout bagay nèt. Ou wè si ou wè zanmi w, pil zanmi sa ou genyen la, imedyatman ou wè m ap voye w frè, m ap vann bèf mwen, m ap vann tè m, pou m ka voye w frè chòp. Èske ou tande? Zanmi sa yo, si yo wè yo pa ka mete ti rad menm jan avè w, asi m p ap kite w sal. Ou wè papa w p ap kite w sal. Depi yo wè yo pa ka met rad la, y ap fè yon jan tou pou yo detounen w. Èske w tande? Paske majorite ti jèn kounye a yo tou, yo lage nan malfektè. Yo lage nan vann bò yo, jere ponyèt yo, pou yo sa gen kòb. Mwen menm se jefò m ap fè, avèk sa m te jwenn manman m ak papa m te kite pou mwen, se ladan yo m toujou kenbe. M ap pouse pou m sa viv avè w, pou m ka fè w gade ere nan vi a. Èske w tande m? Se paske papa w renmen w. Gade m ap fè tout sa k depan de mwen pou m toujou mete w ere, pou w pa manyen zafè moun, pou w wè sa m di w la, pou w pa manyen sa k pa pou ou. Pou pa janm antre nan vye bagay pou moun ap site non. Wè imedyatman moun nan wè kòmsi w ap byen viv, pou l ta renmen pou w mal viv ou menm w ap wè toujou l ap toujou krimine w, l ap toujou fè yon dosye sou do w. Bon epi moun yo gen de twal y ap taye met sou yo pa ka pale avè w non Magic. Se te pou ti cheve w ki t ap pouse a. Yo ka di w nan sesi, ou nan sela. Apre sa m p ap dakò woule cheve w non Magic ou tande. Si w ap fè yo gade, si w ap fè bagay la fè l, fè l yon jan tou pwòpte ti cheve w, fòk met ti figi w clean. Pase jenès ayisyen kounye a, depi w y ap viv kounye a la, leta ayisyen tou, yo jije sou cheve bagay sa yo. Epi Jezi te gen 12 disip dèyè l, tou le 12 te djed. M pa t wè youn te tèt kale. Pil cheve yo bat sou do yo. Epi w wè Ayiti pa ka fè bagay, yo pa djed. Nou pa ka fè djed Ayiti. Menm Jezi pa t koupe cheve l. Ok Magic monchè. Pa janm wè kote l ta yon jilè, ta yon ti peny. Tout jounen yo cheve w twò wo. Monchè Magic papa w renmen w. Monchè wè de zanmi sa yo. Ou chaje zanmi. Zenvite. Si w ap kenbe yon grenn zanmi pou w viv, kenbe yon grenn zanmi. M pa di w fè l konfyans. Wè sa m di w la? Kenbe yon grenn zanmi, men pil zanmi, pil kolonn, yo ka lage w nan tèt chaje, lage w nan briganday. Wè imedyatman, ou konn fwa w, ou konn kè w, ou konn papa w ap fè tout sakrifis pou w pa vòlè. Men imedyatman gen youn ki vòlè majik ou pa konnen. Paske zanmi e pa tout bagay li pa zite. Èske w tande? Imedyatman gen youn ki vòlè, depi l chita la e vòlè l ye, ou chita menm kote avè l e vòlè w ye tou. Y ap arete l, kenpòt sa k ap pase a e li w ye tou. Ay kounye a pitit pè Kamini e vòlè. Y ap kritike m pandan se tan m legliz. Hein? Y ap kritike m, pitit mwen vòlè, pitit mwen sesi, pitit mwen sela. Èske w tande sa m di w la Magic? M swete w pran sa lejè wi. Moun nan pote yon ti bouda monnen ba ou l ap di fò bagay li byen jere. Bagay byen jere sa m ap jere jan m kapab. Ap bay. Bay bay men nan moun nan tande. Poze m la. Tande, fè pridans pa ka bon, ou konprann? M pa di w bay lach la se yon lach ki te sove Noye. Tande, gade zanmi an la, fò w pwoteje w pou zanmi an, fè yon grenn zanmi, jan w wè m ak konpè Mike la. Menm si tout an nan ti kòt, nou tou nan ti bougonn ansanm, men nou toujou zanmi. Tande, a di m gen sa la m ap fè la depi yo rele m, m pa poze pwoblèm. Depi m wè l ka fè degoude tou, m rele l tou. Èske w tande? Imedyatman li menm tou, lè l gen, lè m pa genyen, l genyen, li rele m. Èske w tande? Pou n a sa fè ansanm, fè yon ti jwe, fè kòb. Monchè, m a di ke sa m t ap di w. Monchè, nan lavi, konn kòman pou w jere tèt ou. Pase m p ap la pou toutan, m gen pou m mouri. Papa w gen pou l mouri. Ou wè lè m mouri, sa yo la m pa pral okenn kote avè yo. Sa yo la y ap rete. Èske w tande? Bat pou menm wè, ou wè m ap fè byen avè w, lè w gen pitit ou pou w fè byen avè l tou. E ou fè yon timoun, ou gen yon timoun nan lari a, yo di e pou li, pran l. Èske w tande? Depi w konnen e pou ou pran l. Pa okipe moun kòmsi moun pral bay zizi pale e pitit ou ye pran l. Tande Magic? Èske w tande sa m di w la? A di si m pa t pran w la mwen, m te ka mouri san pitit ou. E sèl ou m genyen. E lè manman w annik fin ba ou l, apre 5 an, sou 5 an manman w mouri. Hein? A di si m pa t pran w la, gade pi gwo peche m t ap fè. Èske w tande sa m di w la Magic? Monchè, pitit fi moun ou a pitit fi moun nan ou pa renmen l, pa ret avè l. Èske w tande? Ou pa vle l, ou pa renmen li, pa pran l. Pase, gen yon, kòmsi, ou wè vyann ou pa renmen, ou pa al machande l nan mache pou defwa pou l pa vin kwit nan chodyè lakay. Èske w tande sa m di w la? Dakò, Magic. Monchè, a di si w pa renmen bagay la, pa achte li, defwa pou l pa vin kwit nan chodyè lakay ou. Ou renmen pitit moun nan pran li. Rete a yon sèl fi. Pou toujou gen menm pèsonalite w pou moun pa ap kritike w nan tout lari. Ou tande sa papa w di w? Dakò Magic. Monchè Magic e. Se sa m te gen pou m te di w. Dèfwa m wè w ap mennen pil zanmi la, vin la, vin fè sesi, vin fè sela. Y ap vin la, yo santi bòz, yo santi tabak. Èske w tande? Yo santi pil bagay sou moun nan. Piga Magic ou nan fimen tou non. Sa m pa ladan. Menm si w wè papa w fimen, m pa ladan non menm. Ou tande? Pase si gon bagay ki fè m fimen pou pa menm jan tou. Sa pa anyen ti jèn ou ye, ou ka yon ti kote la, ti distraksyon ou, w ap bwè ti gwòg la. Ou konprann? W ap bwè ti bagay, men e pa vye bagay blanch. Ou konprann? Men sèlman w ap bwè bwa kontwòlèlman pou pa sou pou al nan fè vye bagay. Ou tande? Ok. Paske, mwen ale wi. E ou ble anndan ou mèt al pran li. M ap fè isi mwen menm. Èske w tande Magic? Wi. A bon, ok, pa gen pwoblèm. Ti gason. Mesye o, gon bagay m ap panse. Li pa dwe fè l non. M sispèk li nan bagay a Majik. E pa depi tann dat li pati la non. Gade yon ti fi bannal mesye. Pandan m sou telefòn nan la m ap gade kèk ti bagay la. M ta rele l bon, li pap pran apèl la. Hey! M pa ka konprann ti fi sa menm. Li byen renmen Majik. L ap fè pòz li, l ap fè ti kapris, l ap kache. Oh, m pa renmen Majik, m pa renmen l. Epoutan, l anba anba avè l. M pa ka konprann. Li voye ne nan bouda l ale la. Ki kote l ale? Bon, kyèt mesye, bon bagay ki vin pase nan tèt mwen. An pasan. Majik! Majik, a pa pran sonn ou kenbe l ou byen bat. Ki sonn? Ou pa konn sonn? M pa bat sonn non mwen. Ou pa bat sonn? Non. Ou pa bat Sonn? Non. Sonn di m ou bat li. Sonn? E yo di m e Sonn mal di w. Pito Sonn te di w li vin la, li vin bat papa m, m fè defans papa m, m pa bat Sonn. M defann papa m. Ou krabinen ti gason nèt wi. Li pa di w sa l fè li menm? Li pa di m sa l fè, men se nan bouch ou m pral konnen sa l fè w kounya. Men, m ta swete w al mande Sonn avan. Mande Sonn sa l fè menm jan l di w sa l fè. M pa gen anyen m pral di Sonn. Mwen m pa gen anyen m ap di w tou non. E sa w fè? Menm ke li te vin fè papa w yon bagay, ou pa oblije bat li jan w bat li nan eta sa non. An l vin la kraze papa m, m pa kraze l tou li menm. Kite l ale. Men w bat li twòp. Bat li twòp. Ou kraze figi ti gason an nèt. Epi granmoun nan li menm, e pòy li ye, granmoun nan e kat li. Men m pa aksepte sa w fè a vre non. M pa dakò sa w fè a non. Ou menm tou m pa dakò avè l. M byen renmen Steve wi. Men m pa wè kòman pou m ta rive sou li, m pa wè kòman pou m ta di l sa. Steve, ou nan kè m. Wendy byen renmen m tou wi. Li genlè mawozo. Se sa pou m ta di, si l pa t mawozo, l t ap rive sou mwen. Yon bèl timoun tankou m byen kanpe. Hein? Pou ap gade m konsa la pou l pa rive sou mwen. Si l pa t mawozo, l t ap rive sou mwen. M renmen ti gason anpil, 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 anpil. M wè sa pou m ta fè. M wè kòman pou m ta fè bagay sa. Sa w fè a m pa renmen l menm. Apre de jodi, bliye. Ou menm tou m pa renmen fason w reyaji a non. Kòman sa? An pou ki yon moun konsa w krabinen l nan eta deplorab sa? Pou m te kite l krabinen m mwen menm? Li te, sa l te fè w? Li pa t fè w anyen, m konn Son p ap fè w anyen. Ou konn Son p ap fè w anyen? Son p ap fè w anyen. Samanda, kote w pral la? M ba l ou. Sa w pral di m ankò? A m ba l ou ap fè koupe kò la. Sa w pral di m ankò? Kisa? A? Sa w pral di m? Samanda, silvouplè. Sa w pral di m? Vin m eksplike w sa k pase a trè byen, vini. N ale. Ou chita, ou pa ka pa la. Chita. M p ap chita non mwen. Samanda, silvouplè. Mwen p ap chita. Chita m eksplike w sa k pase. M pa vin la pou m rete. Dayè m te bezwen konn sa w te gen avè l. Ou pa ka kenbe yon moun konsa w bat li nan eta deplorab. Men poukisa? Pou fè yon moun, pou kenbe yon moun ou bat li konsa epi tou w ap vin di m konsa, w ap vin di m sesi, w ap vin di m sela. Poutèt papa w. Pale kounya m ap tande w paske m prese. M ap pale, m ta swete w tande m e konprann mwen sa m ap di w. Linda, ou gen papa, pa vre? Wi. Ou gen manman, pa vre? Si pa egzanp ou nan kont avèk yon moun, pandan ou sòti, nan rantre ou jwenn moun nan vin lakay ou kòmsi l ap leve men sou ou. Kòman w t ap reyaji? Bon, si m pa konn sa yo te gen. Menm lè w pa t konn sa yo te gen, ou p ap defann li? M pa di ke kòmsi ou. M ap separe yo, m pa bezwen al krabinen yon moun pou sa. E si nan separe a, moun ki vini pou tire manman w oubyen papa w kou a tire kou sou ou, sa w ap fè? W ap ret gade l konsa ou menm? Oh, m ap tire kou sou li tou, men m pa, Son pa, m konn Son, m konn Son byen, Son. Ou konn tèt ou, ou pa konn Son. Ah, mwen konn Son byen, Son pa. Ou tande sa w di byen, ou di si moun nan tire kou sou ou, w ap tire kou sou li tou. Son kraze nèt wi. Epi si m te moutre w kò m tou mwen menm. M pa wè anyen la. M gen dwa pa blese, men m te foule. Ou foule, ou fin kou mason tout kò m ap fè mal la, sa k li pa t ban m kou tou mwen menm. Menm ke Son pa respekte granmoun vre, men ou menm, ou pa t sipoze fè l sa. M pa t sipoze fè l sa? M pa aksepte sa w fè a. Vin tire kou sou papa m? Tou m ale, m pa ka rete. Ou wè sa w fè a, m pa renmen l vre non. M pa renmen sa w fè a vre. Antouka, m ale. M pa konnen sa, Son gen fanmi wi. Nou dwe panse l pa gen fanmi. Toutan nou rete n ap pede tire kou sou li, mande sa ti gason gen avè l. Li gen fanmi. Konn sa m ap fè, manzè sou kòlè epi tan m ap rele l m pa la. Li p ap tande m la menm. Li sou kòlè yon presyon sa la, li p ap tande m. Oh, men misye. Mwen an favè nou.